renmen wòb ou pi plis. Rete bò kote w se dezi mwen. Rete bò kote w se dezi mwen. Kite m kenbe wòb ou pi plis. Kite m kole sou ou pi plis. Kite m koze ak ou pi plis. Rete bò kote w se dezi mwen. Rete bò kote w se dezi mwen. Kite m plenyen sò mwen, kite m plenyen mizè m. Se sèl Jezi m genyen ke mwen ka di afè m. Li pa p mete m nan kouri, li pa p mete m nan lari. Lontan lè m di zanmi m yo konn pale afè m. Kounya lè m di Jezi li fè sekrè afè m. Li menm ki di m frape, l a va louvri pou mwen. E si m grangou touni, l a va lonje ban mwen. Pa ezite frè mwen, Jezi se frè m se frè w. An nou leve vwa nou, nou pral rele Jezi. Jezi, Jezi, Jezi. Papa, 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 Papa. Kite m fon retounen pou m di w sa l fè lontan. Anndan on founèz dantre li pran 3 nèg vivan. Fanm nan malad depi 12 an ak yon pèd san. L annik touche Jezi, maladi vole pran van. Mwen menm k ap pale la, mwen pa dwe viv lontan. Jan m wè mwen kanpe la, m ap viv plis ke 100 tan. Kòman m pa ta kanpe pou m pa ta di Jezi m nan gran? Kòman m pa ta kanpe pou m pa ta di Jezi m nan gran? Kite m kenbe wòb ou pi plis. Kite m kole sou ou pi plis. Kite m koze ak ou pi plis. Medam, mesye, koze ak Jezi pi plis, se sa, se sa, se sa, se sa pou kenbe kontak avèk Bondye, pou kenbe kontak avèk Jezi, pou mennen yon vi, pou swiv Jezi. Medam, mesye, n ap pale de moun ki konvèti jodi a. Èske gen yon moun ki konvèti? Yon moun ki konvèti, se moun ki kenbe kontak nan priyè avèk Bondye. Yon moun ki konvèti, se pa moun k ap swiv sa moun fè pou l fè. Yon moun ki konvèti, medam, mesye, se pa moun ou te konn ap tiye moun, ou kontinye ap tiye moun epi w ap priye, mande Bondye padon, ou di w konvèti. Se pa moun, medam, mesye, yon moun ki konvèti, se pa menm peche ou te konn fè lontan avan, ou kontinye ap fè l, epi ou konnen ou pral priye pou mande Bondye padon, Bondye sa a se yon Dye de padon, e wi, depi m fè l, l ap padone m. Medam, mesye, sijè sa a, se yon sijè nou ta sipoze retounen sou li ankò, men avèk, lè n ap tounen sou sijè sa a, n ap tounen avèk plis agiman, paske moun yo pran konvèsyon pou yon lòt bagay kounye a. Moun yo pran konvèsyon, lè yo konvèti, yo mete drapo konvèsyon sou yo pou yo kontinye fè bagay yo, an konprenan ke y ap jwenn padon. Medam, mesye, konvèti se chanje vi w. Konvèti se chanje vi w konplètman. Konvèti se mennen yon lòt vi. Konvèti se pa legliz pran bib anba bra w. Konvèti e pa legliz chak dimanch. Konvèti e pa rele moun frè sè. Konvèti e pa di beni swa Letènèl. Konvèti se pa rele anmwe, danse, chante legliz. Konvèti se chanje kè. Konvèti se chanje konpòteman w menm lè moun la, lè moun pa la. Konvèti se pa fè sa ou konnen. Moun sa, pa gen moun k ap wè m, m ap fè sa, pa gen moun k ap gentan wè m. Medam, mesye, non pa m se Billy Mix, l'oxygène des jeunes. Nou t ap pale de konvèti. Billy Mix anndan legliz, l ap chache moun ki konvèti. Èske gon moun ki konvèti? M pase tout legliz, batis, pannkotis, advantis, antistis, m ap chache yon moun ki konvèti. Medam, mesye, leve men w si w konnen w konvèti. Billy Mix bezwen yon moun ki konvèti. Medam, mesye, nou chape poul nou, n ap wè pou yon lòt emisyon tou nèf avèk Billy Mix, l'oxygène des jeunes. Bye bye.